ki ekstraòdinè. Se pa paske nou, petèt se paske nou se yon òm ki disipline, lè nou di wi, nou di wi, lè nou di non, nou di non. E kèlkeswa sa k vini an pou lakominote, nou menm nou toujou di pastè yo, nou pa ka fèmen ma menm jan avèk moun ki deyò yo, fòk nou defann lakominote, e si yo ban nou sa se pou legliz, nou pa ka pran l pou nou, e se fòk y al jwenn moun yo, pou yo itil yo demen. Nou gen chans yon vire nan komin Kwadèboukè a. Nou wè sitiyasyon komin nan e an menm tan tou nou wè potansyalite komin nan pou l ta devlope. Ou menm, ou te fè yon eksperyans politik, malgre ke ou pa reyisi, nou ta renmen w pale nou de eksperyans ou kòm èks kandida a la deputasyon kote, daprè ti ankèt ke nou fè, gen moun ki di ke se ou ki vrè depite a, menm lè ke se pa ou menm ki parleman, ki nan parleman an. Èske se yon bagay ke w aksepte? Wi, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, c'est juste. Mais comme notre pays, Haïti, il est spécial, et petèt, m panse nou konnen istwa Anténor Firmin, dans ses jeunes âges, li te kandida a la deputasyon, se sa k fè nou konprann, se yon tip Anténor Firmin, e nan sitiyasyon sa a nou twouve nou nan peyi sa a. E nou te travay darachpye 2 zan edmi kanpay e de pwoksimite, nou te travay avèk kominote a, nou te nan sosyal, se pa yon maten nou te leve, nou di bon, nou foli kandida. Men m panse se te lane 2007, nou te nan sosyal, epi nou genyen dèzami ki voye yon seri de bagay pou nou, pou nou ede moun, eksetera. Nou te ale kote senatè, depite, eksetera, minis, men tout moun mande nou fò n ba yo ti lo pa yo, fò n, men nou vin wè anndan òganizasyon nou, ansanm dòganizasyon n ap evolye ladan yo, nou di bon mezanmi, si nou ap fè sosyal, nou pa fè politik, ebyen ban nou garanti sosyal nou an p ap kapab ateri reyèlman. Petèt dans l'imaginaire ap di sè vrè nou se des agents sociaux, nou se des agents sociaux, dans l'imaginaire, men dans le réel, nou p ap kapab ateri, paske tout moun ap mande w, lè w ateri depite al di w, fò ban nou pati ladan l, nan sa òganizasyon an voye pou w kapab bay moun. E lè w al kote senatè al di w menm bagay la, ou al kote minis lan, ki se minis afè sosyal, m pa vle fè pèsonalite sou radyo a, men minis lan di w, li menm, fòk se yon kesyon de tan, etsetera, epi, e kèlke jou aprè, ou jwenn bagay yo ap vann nan lari, etsetera. Ou tande yo, Leta sezi yo, Leta, li redui avèk yon ti klan, yon ti gwoup, ce sont des clientélistes, e sa te vin pèmèt nou menm nou di, vwala, nou vle ofri nou, alò, la kominote, les pasteurs, les leaders, e yo te di, nou vle chwazi yon moun. Avèk nou ap tranpe yo di sans, nou te di non, e aprè dè reyinyon, nou di bon, m aksepte pou m al nan eleksyon, yo di monchè ou gen karism, ou gen kapasite, eksetera, m di bon, m pa gen pwoblèm, men fòk mwen jwenn ankadreman. E m kapab di w, popilasyon an, nou te jwenn ankadreman nan men popilasyon an, yo te enspire konfyans nan nou. E sa te pèmèt, kanpay nou te fè a, se te yon kanpay kote nou te sansibilize moun yo, e se pa t yon kanpay ki te sou blòf, e sa te vin pèmèt omwen kominote a te di, vrèman, nou jwenn an pastè Wilè, un véritable agent de développement, m pa t pwouve, m pa t di yo, m pa t montre yo travay majistra a fè, e se li menm k pral fè, men m te montre yo, m pral yon akonpanyatè pou minisipal lan, pou minisipalite a, ankò pou lè mè, m pral akonpanye yo nan travay y ap fè, m pral vote dè lwa pou byennèt kominote a, e sa te vin pèmèt, gen de bagay, gen de moun ki konn vini sou plas pou yo di, monchè, m bezwen tèl bagay, m di non. M di, mwen menm, se vu a liy ke m genyen an, vu a ma personnalité, sa w mande m nan m p ap ka ba ou l. Anpil moun te konn di, monchè ou twò dirèk, men pa la swit, lòske yo fwote a lòt kandida, yo di si gen yon moun ki jis, si gen yon moun ki pwòp nan kanpay la, yo rele pastè Jean Wilner Jean. E sa te fè m fyè, e petèt nou te vin genyen eleksyon an, pwosè vèbo sont là, ils sont là, e malerezman, te gen kòb ki bay, nou gen dè prèv, nou gen dè prèv tanjib, nou te an premyè pozisyon tout nan lendi avan rezilta a bay sou sit CEP a, w ap jwenn nou an premyè pozisyon, nou gen eleksyon a 52 pousan, men nou menm ki te an premyè pozisyon, nou vin an twazyèm pozisyon. Malgre n al konteste nan BED, e se Biwo Électoral Départemental, e BED la, alepòk, lansyen prezidan di BED, ki se Jean Eudes Jean Pierre, li deklare ouvètman, se pa li menm ki fè sa, men se nan sant tabilasyon e lè konseye elektoral ki fè eleksyon an. M te di misye, bon, men de tout fason, nou menm, nou gon slogan nan mouvman politik nou, ki se jiskobou, nou kale jiskobou, e nou kwè laviktwa nous appartient e nou p ap kite l. E la, nan, misye te di, monchè, se vre ou ka panse m se ènmi politik ou, men m pa ènmi politik ou, ou se yon jèn, ou gen anpil avni. E aprè, misye, e nan desizyon ki te sòti nan BCED, e desizyon an, li pa t ka di men ki pwoblèm ki te genyen. Nan kontestasyon an, nou te gen de kandida anfas mwen, youn ap di se a pastè Wilner m pral nan dezyèm tou, lòt la ap di a pastè Wilner, lòt la ap di se pastè Wilner se li menm ki pli jis, etsetera. Mwen, m te rete m te kwaze bwa mwen. E lè m ale nan BCN, e BCED rantre, li di li enkonpetan pou vi a sitiyasyon de tapaj ant lòt kandida yo, li di bon, m voye dosye a, li voye li nan BCN. Malerezman, lè m al nan BCN, bon desizyon yo rann, e petèt ou konnen peyi a se yon peyi kote eleksyon an nan peryòd sa, se yon eleksyon tèt chaje, e malerezman, lè m panse petèt tout bagay ta prale an ma favè, avèk mèt pwosè vèbo an men. Se pa san ryen, se pa yon moun ki di m gen eleksyon ki pa t gen anyen nan men l. Avèk mèt pwosè vèbo an men. Alò, sa montre jiska kèl pwen ke kòripsyon an, li te elve nan dènyè eleksyon an, e jiska mentnan, nou wè pa gen anyen ki fèt pou remedye a sitiyasyon an, kote ke nou wè menm nan dokiman ke gwoup G16 la prezante la, yo mande la formation d'un conseil électoral permanent, epi avèk yon lwa, paske se sèl Ayiti, nou wè chak eleksyon gen yon lwa patikilyè. Non, mwen di bravo, mwen di bravo, e sitou, pa rapò, il y a le verbe et l'acte, il y a le verbe, il y a l'acte. Petèt, e sitou nou fò dans le verbe. Wi, nou fò, nou trè fò, nou trè fò, se kilti nou sa. Men pou transfòme le verbe en acte, e sitou an Ayiti, monchè, fè ki nou pa fè a. Mwen panse petèt ke gwoup 16 lan, refleksyon sa a, mwen ka di se yon refleksyon, refleksyon sa a, se byen, men, èske si w ta prale, si nou ta fè retwo, nou pral mande èske mesye yo pa konplis tou nan sitiyasyon sa nou ye la a? Yo te la avan. Yo te la avan. Alò, petèt ke mesye yo, petèt ke jounen jodi an la, yo anklime le mato. Mwen menm, m panse jounen jodi an, li pa moman pou n ap poze, sa mesye yo ap di la, y ap poze yon pwoblèm sosyete. Men, nou pa ka poze pwoblèm sosyete ankò. Jounen jodi an, nou poze yon pwoblèm sosyetal. Tout moun pran konsyans. Se kòmsi gwoup 16 la ap montre nou, monchè, se yon ti gwoup ki sen, ki pafè, etsetera, e ki vle pote solisyon. Alò, yo menm, yo enkli nan pwoblèm nan. Se pou yo gen kouraj pou yo di, vwala, nou se dè eleman ki anndan pwoblèm nan, men nou vle ansanm pote solisyon an, men fòk omwen tout moun patisipe. M panse se pa akile yon moun, akile yon sektè. Se vre, jounen jodi a, m ap gade laprezidans, mwen menm m te di sa. M te di, pa rapò a lansanm de pwomès Michel Martelly t ap fè, m te di li enposib. Li totalman enposib pou yon prezidan ta pral di, monchè, m pral voye 500 000 timoun lekòl, yon ta de choz, yon pakèt pwomès, nou pral woule, kounye a se Theriot, hein, se kòmsi l ap montre w l'action de Thomas Sankara, alò mwen menm m panse, dans la caricature de Michel Martelly, il n'y a pas un Thomas Sankara. Mwen m panse se sa yo, gwoup 16 ap akize yon gwoup, etsetera. Yo menm fòk yo enkli tèt yo, lè sa m ap aksepte, omwen mesye yo vle pote yon solisyon anndan kriz, sitou kriz konsèy elektoral pwovizwa pou devni yon konsèy elektoral pèmanan. Alò, menm lè ke ou echwe o nivo de la depitasyon, men politikman, èske ou aktif? Non, m p ap janm di m echwe non. Petèt ke on a volé la victoire. Alò, donk, li gen yon viktwa san glwa. Men glwa, la glwa, la glwa nous appartient. Ok? Nou te gen viktwa, men yo pran l, yo bay yon lòt fi. Men la glwa, jiska mentnan, m byen kontan ou menm ou te di nou, e nan ti ankèt w ap mennen, yo di se pastè a ki depite Kwadèboukè. Il n'a pas sorti de là. Tout moun te konnen l. E si te gen yon moun ki, alò, avèk lè pwosè vèbo, men nou gen eleksyon, men yo te fè yon fason, e nou menm nou te di, menm lòske te voye nou nan dezyèm tou, nou t ap bat. Se pa lajan nou te met deyò, nou ap reyini plis ke 300, plis ke 20 000 moun, 30 000 moun san lajan, san manje, san ryen ditou. E sa se te kèlke choz. M panse tout moun t ap bay peye mandatè, men nou pa t peye mandatè. Se te moun, dè mandatè volontè, dè pastè, dè avoka, militan, dè konfrè jounalis, eksetera. Se moun sa yo ki te bay kò e am, e dè zami de legliz ki te bay kò e am pou, san lajan, san ryen ditou, pou omwen yo te pwouve yo vle komin sa a, yon lòt, yon sikonskripsyon sa a, Kwadèboukè Tomazo, li vin yon lòt sikonskripsyon, omwen gon pòtè de chanjman ki vle reyèlman komin sikonskripsyon la. Le temps passe très vite, Pasteur Jean Robert Jean. Nou ta renmen pran kèlke apèl paske nou si ke gen anpil moun k ap koute nou. Nou remake nan plizyè sektè genyen yon volonte bò kote dyaspora a, dabò ki desi avèk les promesses de nos politiciens en Haïti, ki pwomèt toutan ke y ap rezoud pwoblèm dyaspora a, men sepandan, nou wè ke lè yo o pye di mi, se autre chose ke yo fè. E nou wè la, nan dokiman G16 la, kote yo pale, e ke yo mande prezidan an irjamman pou l pibliye amandman konstitisyonèl la, dabò, e pou regilarize sitiyasyon dyaspora ayisyèn nan, k ap mande rétablissement de leurs droits. E nan komin Kwadèboukè, nou wè ke genyen anpil Ayisyen k ap viv deyò, e kòm c'est le cas pour plusieurs lòt komin ke nou pran Port-Salut, ke nou pran dans le nord du pays, kote ke nou wè gon volonte pou ke moun yo vin patisipe dans les affaires, soit de leur commune, ou bien leur ville, ou bien leur pays, tout simplement. Alò, èske konsta sa a, li jwenn li an menm tan avèk efò ke lajenès ap fè pou yo revitalize kwen kote ke yo ye a? Nou menm, m panse se sa fè nou te pwone lentegrasyon sosyal. Lentegrasyon sosyal, nou te wè li sou tout fòm, ankò, e nou te wè li sou plizyè ang. Alò, si jounen jodi an la, w ap pale de entegrasyon, tou kou ou pa wè la dyaspora ayisyèn, mwen panse w ap bay tèt ou manti. E mwen menm, nou pa prale pi lwen, ann ale tou prè nou la, la Repiblik Dominikèn, kote moun yo patisipe, w ap pran le Kanada, Lafrans, Lèzetazini, e patou ayè, moun yo patisipe aktivman. Se motè ekonomi ayisyèn nan. Mwen menm, se sa m ka di moun. Ou vle, w ap panse san la dyaspora ayisyèn, monchè, m panse ou panse w la, li san avni, se yon panse ki mò, e se yon panse, petèt, pito w ta rale yon tiwa ou mete li, ou chita, oubyen ou pran yon blòk glas ou chita sou li. Paske panse san la dyaspora, sètadi omwen nou pa panse pou lavni, nou menm nou pa panse pou ouvèti a. Alò, m panse Izrayèl fè li, e Lejip fè li, la Repiblik Dominikèn li antre nan lojik lan, e tou prè de nou, e Bahamas fè li, e tan dot ti Antiy la a, e lè w ap pran la Gwadloup, e yo teni kont de la dyaspora, yo teni kont de frè yo, yo teni kont de san yo. Nou menm, nan kilti nou, monchè, depi moun nan dyaspora, li pa ka, non, moun nan, se petèt opòtinite peyi a pa ofri li, opòtinite komin nan, oswa sikonskripsyon an pa ofri nou, ebyen moun nan li ale yon kote ayè, li di bon m al chèche sa, e m pote l vini nan peyi mwen. Jis yo fè l anpil, men jounen jodi a m panse fòk gon pòt ouvè pou di vwala a la dyaspora ayisyèn, nou gen pa nou. Nou gen pa nou, e si nou ta retounen nan Labib, Neyemi, se sa k fè li te di, e Sanbala, e Neyemi ke o, nou pa gen pa nou, e a Jerizalèm, men mwen menm, ki te malgre Neyemi te andeyò peyi a, men l t ap rantre, li di m gen pa m, m pa etranje. M panse dyaspora yo, yo gen eritaj yo, yo gen pa yo nan peyi sa a, fòk yo viv kòm moun, e fòk yo, dwa yo, yo respekte, kote yo menm yo kapab vini pou yo poze kandidati yo pou yo patisipe nan politik peyi a, nan tout sa peyi a ap fèt, omwen lè sa n a va gen yon peyi, yon peyi ki fò, yon peyi ki djanm, yon peyi ki pa gen oklizyon sosyal, politik, ekonomik e Nou pral fè yon ti poz e nou ta.